Bonjou, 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 lafanmi, zanmi, fanatik, tout sipòtè, tout oditè, moun santi bon mwen yo. Kòman nou ye? Tout moun chè mwen yo. M salye nou, DG pa w la prezan pou dimanch 24. Bon, prensipalman m pa t ap lage non. M pa t ap lage men e lè m vin gade jan bòl ta tire an, m wè gen anpil posiblite pou jwèt la ta vin difisil. E mwen, m plis renmen lè m frape nan moman difisil paske lè w frape nan moman difisil, se yon moman kote ke tout moun ap chèche yon bagay epi se ou menm ki pote l, sa pote plis e, de ka di, e plis fòs, plis fokis sou ou. Paske se sa k fè w ap wè nan jwèt la m toujou evite e kalkil fasil, wi, m toujou evite, dèfwa m konn pèdi pou sa. Ebyen, maten an la, yè la nou frape nèg yo, 60 pa 40, bon, malgre mwen menm, m te di nou 60, se yon boul depi 41 tonbe ki souvan monte, e m di dèyè 41 yo ka ba w 04, bon, nan analiz yo tonbe klè, bon, m pa konn, anpil moun fè maryaj, anpil moun di m yo fè maryaj, m konprann non, gen moun se nan otomatik, gen moun, w konprann, men, e maten an la, yè swa, bon, Pa rapò a de jan m wè nou te pran videyo an, nou pa t like videyo an menm. Nou pa like videyo an, m wè manke gen fokis. M di a nan sware m pa fè kenn kalkil. Bon, nou gen 69 ki tonbe la. 69 e sou kalkil mwen l tonbe. Wi, e sou kalkil mwen l tonbe. Non sèlman 36 te bay, sekans 36 la ba w 69 03, epi w ta pral jwenn swa 96 nan Flix. E nan tablo dat di jou ankò, li gen 69. A vle di, m pa ta pa pote l pou nou menm, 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 menm. M sèlman te bay de analiz kote ke yon seri de analiz ki te nan tèt mwen, m t al veye 65 avèk 2 0. Bon, malerezman nèg yo bay 95 ankò. E pou te nèg yo tounen 95 sa, gen anpil posiblite pou pa jwenn 65. Paske se tounen yo fè l tounen. Si yo t ap bay li, yo t ap bay li depi yè swa. Ebyen maten an la, nou pral gade pou nou wè. Paske 69 sa ki bay la sou kalkil mwen la, gon grenn boul li ta sipoze fè m reveye. E sa fè m pote analiz lan pou nou. Paske m gentan wè bòlèt la e sou retounen l li kanpe. Ou gen jiska demen ou kapab wè bòlèt la pran lòt direksyon. Ou kapab wè bòlèt la pran lòt direksyon jiska 25. Epi pou fini mwa a. Ebyen fanmi, zanmi, premye boul nou pral veye nan jwèt lan la maten an la, ki son dat di jou e ki son retounèl, ki se 15 51. Anpil moun va di deji boul ou la 15 an. Bon, ann fè yon ti refleksyon ki trè lojik. Trè lojik. Bonè nou renmen analiz mwen. Lè w pral pran boul chen ou la ki se 15, 75, 95. Gade 95 a 75, tout fè premye lo. Sèl 15 ki pa fè. Sa se yonn. Sa vle di boul sa se yon boul k ap mimire pou l ta vin monte premye lo. Dezyèm analiz, 69 bay, ki se boul menm fanmi ansanm avè l. Ou konprann non? Lè w fè 6 plis 9 la ba w 15. 78, 6, 7 plis 8 ba w 15. Men 15 pa ka fè ti lo sa. Fòk li ta retounen pou l vin konble nou, pou l vin ede nou. Sa w panse di m non? Èske se yon boul ou wè? M pral jwe l nan bon loto l. 15 gen 2 loto, men m ap pran yonn. Li gen loto 4, li gen loto 2. Men maten an, lide m di m jwe a loto 2. 251, 215. Di m non, ou renmen l? Èske w ap jwe l? Pale avè m nan espas kòmantè a paske m wè nou pa vle like. Bon, m pa ka di nou menm ki pa vle like paske pou jan m ap travay depi le 15 m ap frape. Jan sa ye, nou bay yon 2 lo, yon lo, yon 3 chif. Bon, m panse tout moun te ka anvayi m. Bon, m pa konn rezon an, men byen petèt ke nan sosyete pa nou an, se yon seri de moun ki kwè nan aparans anpil. W ap wè si m te vini la, m te vin ak bèl mouchwa, m te vin ak tout, e, de ka di, devosyon m. Daprè moun t ap anvayi m paske nou gen yon kwayans ki pwofon. Ou konprann non? Nou gen yon kwayans ki pwofon e sa fè w ap wè sou rezo a. Nenpòt moun ki ta vle e fè dega sou nou, li gen tout kalkil nan men l pou l fè l, paske li konnen sa nou kwè ladan. Annik ki parèt ak sa nou kwè, paske Ayisyen kwè nan aparans. Ayisyen pa pral wè yon bagay pou l poze kesyon. Annik sa l wè a, li tou kalifye l. Ou konprann non? Li tou kalifye l. E sa k fè w wè menm nan enstitisyon pa nou yo pa ka fonksyone byen. Ou konprann non? Paske yo annik wè moun nan epi yo tou ba l grad. Enstitisyon pa nou yo fèb anpil nan sans sa, paske se sou aparans yo fè jijman. Ou konprann non? E sa fè w ap wè kominote pa nou an manke avanse. E dezyèm boul ke nou wè nan jwèt lan, nou pral selebre, nou pral gade, se 40. 40 se yon boul ki te fè twazyèm lo. Wè, m ap jwe ak tout boul ki fè twazyèm lo, paske daprè analiz jan bòlèt lan tire a la, analiz boul ki bay yo la di yo pral rive boul ki te fè twazyèm lo yo. Rezon. Nou gen 95 ki bay ak tout 70. 95 est égal 40. Li soti de fwa. Ebyen, gen plis posiblite pou nèg yo ba w imaj de 95 ke loupin li. Paske 40 te bay deja, tout moun pral wè. E yo pa sou 40. E ou pral jwenn 70 ki bay, ki se sekans lan, ki se 73, 40. Ou konprann non? E lè sa, èske nèg yo ap fin fè 43 retounen? Bon, m pa konnen. Men mwen se 40 m gen. 240, 204. Yo di an 24, gen tout posiblite pou 1.4, 1.9. Ou konprann non? Pou boul ka tire an 4 e 9. A e nimewo m ki nan ekran an la, fanmi m. A e nimewo m pou ou k ap mande, k ap di, bon, m pa janm, mwen jwenn nimewo w bagay. Gade pou wè sa w ka fè. Epi, maten an la, fòk nou ta frape nèg yo pase depi bòlèt la difisil, se nou k ap pase. Depi l twò fasil tou, bon. Tande. Enben fanmi m, pase m toujou ankouraje lage, pase m toujou panse nan 1000 moun, nan 1500 moun, nan 2000 moun k ap gade m, w ap toujou wè ou jwenn yon 5 moun ki gon lide diferan, ki gon espri de pataj. E se sa k fè m toujou mande, menm espri sa ki toujou nan do m, ki toujou pouse m fè videyo, ki toujou ankouraje m pote analiz yo, gide moun santi bon mwen yo, moun ki gen espri de pataj, ki gen volonte pou ede yon lòt avanse, pouse moun sa yo jwe analiz ki pral soti. Ba moun yo fòs, pa kite yo toumante. Ebyen fanmi m, twazyèm grenn boul, nou pral veye nan jwèt lan, se 45 54. Bon, e nou pral, bon, m p ap bay twòp analiz, paske si m bay twòp analiz, paske 45 lan la ta dwe retounen, ta dwe retounen, bon, byen petèt, m ta dwe jwe ak 20, paske se 20 45 ki ta dwe tounen an. Bon, e 20 poko monte, èske jodi a l ap monte? Men mwen m jwenn plis analiz pou 45, paske non sèlman 45 m jwenn li nan lòt chèk, epi 95 ki bay la, si yo pa bay 40, yo ka bay 45. Sa w panse? 245, 254. Di m non, èske w wè boul sa nan chèk? Èske w wè l? Mezanmi, avan m fini videyo an, tout moun ki t ap pran analiz ansanm avè m yo, like videyo sa. Si w te like deja, ou pa bezwen peze l, paske depi w peze l, retire w ap retire l. E m souvan di nou sa, like lan konfidansyèl, pa gen moun k ap wè si w like. Menm si w te levanjil ou te pastè, depi se sou YouTube, ou ka like videyo ou vle, ou ka abòne moun ou vle, pa gen moun k ap gen kontwòl. Ou konprann non? Epi pou fini, dènye grenn boul nou ki se 19. 19 91, 219, 291, pase dèyè 69 70 sa la, n ap jwenn 19 klè. Epi boul bè n ap selebre se 2 0 66. 66 2 0, pase fin ban m 99, ban m 69. Pa gen lòt boul bè ki reflete, se 66. Epi ban m 70, 75 la, e 2 0 li ye. Èske w konprann? 266, 202 0, maryaj, loto 4 chif, fè l otomatik, epi ret tann tiraj pou nou vin selebre ansanm.